Bonjou, bonswa, tou depan de lè w ap tande videyo a. E m ap jisman brèf, paske se yon ensidan ki pase mwen yè. Mwen, m ap prezante tèt mwen, m se yon Ayisyen. E non pa m se Mentor Pierre Leven, avèk nimewo 8, wout 25 083 992 8. Mwen gen 3 zan 6 mwa isit, mwen rezide nan peyi a. E sa ki vin pase, yè pandan mwen nan sant, nan ri Katedral, pandan m ap sot travay, m gen yon randevou avèk yon patnè mwen pou m al regle yon aktivite ansanm avèk li. Kounye a gen yon ka karabineros, men m te ansanm avèk yon Venezuelyen. Kounye a la, e men te gen lòt Ayisyen nan zòn nan. Yon moun ki Chili, nou konn kòman zòn sa toujou gen movimiento. E li di m pou m bay kat mwen. M di pou m bay kat mwen. E te yon karabineros ki se yon polis. Kounye a la, m di konsa, m ap bay wout mwen. M gen wout, m ap bay wout mwen. E li di non, se kat mwen pou m bay. Kounye a la, m di si pou m idantifye m, m avèk zanmi m nan, se pou l idantifye l tou. Kounye a l di non, se mwen li di idantifye. Kounye a la, m di non. E poukisa? Paske m se Ayisyen. Kounye a l di m konsa, si m pa vle, e pou m al nan komisarya. Mwen menm, m konnen m legal, m pa annafè. M al nan komisarya. Kounye a lè m rive, gen yon chèf, li gen yon etwal avèk de ba. E isit m pa konnen grad yo. E kounye a la, m prezante pyès mwen, m bay pyès mwen, lè m fin bay pyès mwen, nèg yo wè pyès mwen, kounye a la, de polis yo ki te ansanm avèk mwen an, e ki te rankontre avèk mwen an, yo di m retire bagay nan pye m. Retire bagay nan pye m, retire lasèt, retire sentiwon sou mwen. M di non, poukisa m pa fè anyen, nou pa kenbe m nan droga, nou pa kenbe m nan delito, ba isit, m pa nan afè ak leta. E kounye a, m pa vle, kounye a lè m pa vle nèg yo fè fòs avèk mwen. Nou a gade la, sa se chemiz ki te sou mwen. E kòm prèv, yo chire chemiz, non, avan sa gen youn, yon flako ki, yon polis flako ki vini pou mete men anba kou m. Kounye a la, e m pouse misye, kounye a la, 3 lòt vini. Kounye a la, yo chire rad mwen nan eta parèy konsa nou kapab wè. Jan yo chire rad sou mwen, nèg yo kenbe m, yo minote m, yo retire lasèt. M te gen tenis nan pye mwen. Nèg yo retire lasèt la, nèg yo retire sentiwon m, nèg yo kenbe telefòn mwen. M te gen kòb, m te gen kòb nan pòch mwen, nèg yo pran kòb la. E m ap esplike rezon, m ap esplike pi devan. Kounye a la, nèg yo mete m nan gadavi. Kounye a nèg yo fin ban m kou, rete pou toufe m. Kounye a la, pale anpil, pale anpil. Kounye a nèg yo gon papye, dekrè, m pa konnen kisa li, men l te nan men chèf la, m pa t wè l. Kounye a li di m pou m siyen. M di non, m p ap siyen. Kounye a la, lè nèg yo wè m pa vle siyen papye a, nèg yo met men anba kou m toujou. Kounye a m di non, m p ap siyen, m prefere mouri. M di se menm nou menm ki te touye Ayisyen Flovil, e Johan Flrovil la, nou lage yon dosye sou li a, enben se menm sa nou vle fè avèk mwen. M pa gen pwoblèm pou m mouri, men e lè m fin mouri, e n a jwenn jijman pa nou. Kounye a la, nèg yo kite m fè yon ti tan, nèg yo pran m, yo mete m nan yon machin, e m ale lopital. Nèg yo al lopital, bagay sa yo, e polis la pale ansanm avèk mwen. E m fè kòmsi m pa konprann espanyòl. Nèg yo di m m pale espanyòl. Kounye a la, lè yo sot nan lopital la, yo ki di ke m pa frape, m pa anyen, m pa blese, m pa gen okenn mak. Kounye a la, nèg yo retounen ansanm avèk mwen. Kounye a lè m tounen, m panse nèg yo t ap lage m. Nèg yo remete m anndan. Kounye a remete, nèg yo remete m anndan. Kounye a la, yo di m pou m siyen yon papye. Men papye sa ke m pa avèk kòb, pandan ke m pa avèk kòb, m pa avèk anyen. Kounye a la, m pa vle siyen l. Men yo di m si m siyen l, yo p ap kite m fè nwit lan nan gadavi a. Mwen menm m bezwen ale, m pa nan jan de bagay sa yo, m pa abitye, m pa ladan yo. Kounye a la, m siyen ti papye a. M te avèk 50 000 peso. E m pa konnen si kòb la pa bay mwen retounen, men m pa konnen si yo pran kòb la. Kounye a la, fini m fini. Fini m fini, kounye a la, lè m fin siyen bagay la, m panse nèg yo pral lage m. Kounye a la, yon lòt ankò vini, li di m pou m pa ka ret nan pasillo a, ki se pasaj la. Kounye a la, li di m antre nan ti bout kay la. M di non, m p ap antre. Kounye a la, misye fè fòs avèk mwen. Kounye a, fè fòs avèk mwen, m pouse misye. Kounye a la, vin gen 3 lòt, nèg yo met men anba kou m. Nèg yo toufe m, nèg yo ban m kou, nèg yo frape tèt mwen. Kounye a la, nèg yo fè m fè, mete m nan gadavi, fè m fè 5 è, 5 è tan. Paske aksyon an pase vè, e pwosesis la vè 5 è, vè 5 è, 6 è, 6 è nèg yo vin lage m jis 11 è, 10 è, 10 è konsa. Paske m pa t ak telefòn nan men m, bagay sa, m pa t ka fè, m pa t ka fè videyo, m pa t ka grabal, m pa t ka fè anyen paske telefòn yo nan men, e te nan men yo. So, nou menm, yon Ayisyen k ap viv Chili, ki rekonèt mwen, ou menm ki pa rekonèt mwen, m ap mande w pataje videyo a, paske, apre sa, m rele tout medya isit, Chilevisión, Mega, Megastar, lòt ankò, Somos Haitian, Somos Historia, e lòt medya ayisyen ke m pa jwenn yo. Mezanmi, avèk vwa pa m, m p ap kapab. M swete nou pataje videyo a, paske to rasis kont Ayisyen. Mwen menm m ap di l kont Ayisyen, se pa kont okenn lòt nasyon, se kont Ayisyen. Yo pa vle wè nou nan peyi a. Epi tou, lè nèg yo ap matirize m konsa, chèf la, m di pou ki rezon, gwo chèf la, m di pou ki rezon y ap maltrete m konsa, li fè m konprann Ayiti, l konn ap gade nan tele, kòman y ap maltrete Ayisyen, kòman chèf ayisyen ap maltrete Ayisyen pa yo. Sa te vin fè m pi nève paske m wè nèg yo gen posiblite yo te ka fè m nenpòt bagay, ke yo konnen m pa gen rekou, m pa gen pèsonn, paske yo wè kòman yo trete nou menm lè nou nan peyi nou. So, silvouplè, sa vrèman fè m mal, gen zanmi mwen ki konseye m Level pa t fè videyo a, men sa vrèman fè m mal, m bezwen jistis, m bezwen swivi. Nou ede m pataje videyo a, m panse ansanm avèk nou, ansanm avèk nou, mwen kapab fè swivi yo, paske yo vrèman, vrèman, vrèman gon rasis, gon hèn, nou menm kont Ayisyen, m pa konnen poukisa. Dakò? Mèsi anpil.